Wè, se yon fanm ki mennen m nan bagay sa. Yon fanm? M ap jwenn, m ap jwenn. W ap jwenn. Men ou konnen m marye deja, papa. M konnen w ap ouvè bouch ou pou di, m konnen w bouch ou pa ret atè. Non, tande non. E premye fwa m met kostim, papa. Wi, ou pa ban m respè, men fò w met bagay sa nan. Premye fwa. Gen manje. Kontwole bouch ou, papa. Gen manje. W ap jwenn manje. Kontwole bouch ou, tande frè m. M pap di si w gen madanm. Menm ka di w gen, w ap viv nan kay a fanm. Non, papa. Bagay sekrè m di w la. Se yon lòt ti fanm ki Men tankou lè m ap di w. Ki envite m, madanm mwen pa konnen. Ay bagay mwen avè w. Madanm ou pa konnen? Mwen avè w. Ok? Sèl mwen ki konnen. Wi. N ale. Mwen eskize nou wi, paske gen yon moun ki dwe vini, li poko rive, li prèske rive. Ok, pa gen pwoblèm, n ap tann li. Fò nou tann li pou nou kòmanse? Wi, fòk nou tann li. Bonsoir. Jenny? Je vous présente Jenny. Bonsoir, Jenny. Chérie, ou brase jenjanm anpil ou m pa Oh, chérie! Kòman w ye? Anfòm, wi. Depi tann dat sa ou pa janm rele m baby. Yon apèl ou pa pase m. Wi, li te gen pwoblèm chalè men dat sa chéri. Kounye a w ap antre la. Jenny, m ap prezante w mari m Steven. Steven, Jenny. Jenny, m ap prezante w mennaj mwen Jones. Jones, m ap prezante w Jenny. Salut Stevens. Salut Jenny. Se Jones, Stevens. Oh, désolé. Mwen vle di se. Désolé. Wi, sa va. Jenny, apa w tou rete etone, sa k pase? Non, sa va, wi. Sa va. Amize w, sa va. Eskize m pou fon ti deplase, m pral leve m kote la. Men gen dlo sou tab la. Yon moman, m ap vini. Yon moman. Ou pral fè l ban oubyen ou pral. Non, silvouplè. Eskize m. Kwa? Ou fè m sezi wi. Wi sa. Sa gen la baz? Non. Gen moun nou t ap tann wi. Anfòm wi. Sa k pase? Sa va. Jenny vin pale w. Jenny, vin di m sa w gen. E zanmi m ou ye m konn kiyès ou ye. Cheri, m di w m pa gen anyen. Ou gon bagay, pa fè m sa. Non, m pa gen anyen. M annik prezante w Jones, ou di Stevens. Non, sa se yon koyensidans. Ou konnen blokis lan, li ka un peu dewoute, men m pa gen anyen. Ou oblije tou rete distrè konsa? Ok, m pwomèt non. Dine a se a lonè de mwen, m pa. Désolé ma chérie, désolé, désolé. Men swè sa pa. Désolé, non. M pral mete nou nan menm anbyans lan. M vrèman désolé. M pa wè anbyans lan paske m konn zanmi m. Se pa konsa w konn ye. M pa gen anyen cheri. Cheri m pa gen anyen ok. Pa gen anyen. Ann retounen pou m pa fè moun yo twò. Eskize wi. M bliye fè sa. Wi, anfòm wi e ou? Bon mezanmi pou depi tann dat Steven pati sa l poko janm ka vin sot wè manman l sa toujou mezanmi gade de pwoblèm pou mwen lari pa menm bon menm nan. Wi. Cheri. Sa vle di depi tann dat sa e kounya w sot ka manman w lan la? Wi bon se manman m dakò mwen depi m dakò manman m l ap toujou kenbe m nan pale. Ou sur Steven? Monchè moun pa manti deja. Antouka, kòman manman w ye menm? Manman anfòm wi. Ou te salye l pou mwen? Wi, mwen konnen m pap pa. Enben ok cheri, enben ok. Dakò baby. Ou te byen manke m nan. Mwen menm tou cheri. Dakò. Dakò boo. Oh! Ki vlouvlou la? Chita non pitit. Sa k pase? Anfòm. Sa k ap fèt? Devwa te la, m konnen bon bagay. Ou ap gad match? Jan w wè a, m tèlman raz la, m pa jwenn anyen m fè ankò. Sa m jwenn la, m di sa. Ou pa genyen novelas? Non, m te jis vle gad match jodi a. E sa k fè m wè deyò a pral gen lapli a? De tout fason deyò a t ap di m sa wi. Mèt kòman w te konn gade match? On jou tout bagay kòmanse. Dakò, bon, men m panse raz la k fò la, lè nou pa konn abitye ladan. Ey, tande non. M gen ti pwogram k ap fèt. Pale m vin envite w. Santi m la, ki jan de pwogram? Ti pwogram pisin, bagay. Men se antre fi, ou konprann? Lè w di sa, vle di m p ap ka vin a mennaj mwen? Non. Antre fi, m pa pa mennaj, m ap pou kò m. So, m gen kèlke lòt zanmi, m ap tou pwofite prezante w yo. Oh, bon bagay. Ou dakò? Te mwen wè la se sa. Sa k pase menm ou bèl manman? Plat, plat, plat. Ki bò sa n ap fè efò, ou konnen? Ben wi. Enben ok, m ap prepare m pou m vini. Enben ok. Pa m konnen w p ap blo m. Non, m p ap blo w. Dakò. M te bezwen pwogram. Sa m konnen si se te legliz. Ah, sa w bezwen blaze m konsa? Sorry. Blag m ap fè. Kim, kòman w ye cheri? M anfòm wi, e ou menm? Mwen la, bon dat m pa wè w, ou pa janm tcheke m. Pitit nou la, ou konnen. Nou nan kay, nou pa sòti. W ap fè bèbèl. Bon, kote w pral bèl konsa? A mwen pitit fò w rele sou kò a wi, ou pa ka rete nenpòt kòman non. Ou pa bò kot kowona menm. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. M nan yon ti pwogram, m vin envite w, ou prale? Ki pwogram li ye la? Ou toujou gon pwogram w ap pale moun. Sè legliz ou wè m ye? An men ki pwogram li ye la, di m non. Yon ti pwogram pisin, m vin envite w. Kilè pwogram sa ap fèt? Demen apremidi. Oh, konsa la, ou pa. Ou janm pa prepare w, bon tou bon konsa. Konsa pou m ta ale? Tout tan ta ale. An koup wi. Anben pa gen pwoblèm, m ap annik di Steven sa epi boum nou vini. Vin a mesye a. M konnen n toujou pare. Pa gen pwoblèm cheri. Vini chik chak chok. Oh, ou konnen pa gen pwoblèm. Se sa m te pase di w. M p ap ka rete non paske m pral pase di lòt medam yo sa. Anben pa gen pwoblèm kòkòt. Mèsi anpil. Mèsi pou envitasyon an. Pa gen pwoblèm cheri. Pòte w byen. Dakò bebe. Pa gen pwoblèm. Babay. Cheri. Baby. Ma chérie doudou. Be, m gon bagay pou m di w, vin fon ti chita. Baby, ou konnen talè a, m gen youn nan zanmi m yo ki te vin la. Li envite m nan yon pwogram demen si Dye ve. E l di se an koup, ou konnen m pa ka al pou kò m cheri. Ki pwogram? Ki jan de pwogram? Yon ti pisin. Sa w panse? Nou prale? Chalè egzajere vre wi. Wi, n ap pral detann nou. Ou wè sa tou bebe? Sa k fè w mete w bèl konsa? Ah cheri! Ou lakay ou bèl wi. Men bebe ou konnen tout se pou ou, m pa janm pap fè m bèl pou ou, ou konn sa. M vle fè m bèl sou tèt mwen. Ah baby! Ou prale ou poko di m non. Mwen tout sa w vle cheri m vle l tou. Ah byen ok baby, mèsi cheri. Hi Jenny! Hey! Kòman w ye cheri? Sa w ap fè la? Kòman? E pa Jones? Kòman Steven? Sa k ap pase konsa? Sa k genyen? Steven? Madam sa se mennaj mwen wi. Mennaj ou? Oh wow! Sa k pase menm? Talè, talè, talè. Bon, w ka ale Jenny. Se avè w li ye, se avè w l t ap pale. Fò w di m sa k pase a. Jones, pale non, sa w fè la? M pa konprann. Kòman? Sa k pase? M tande June. Kòman non sa? Kot non sa sòti? Se pa Steven ou rele? Se pa Jones? Atann, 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 atann. Ou sonje reyaksyon m nan dine a? Ou sonje reyaksyon m nan dine? Sa k pase? Di m, sa k pase? Jones, ou ka pale ban mwen, m tande reyaksyon nan dine, se sa Ou sonje reyaksyon m nan dine a? Ou sonje sa? Pou le moman se Jones ki enterese m. Ekout, ekout, Kim se zanmi m, ou se zanmi m. Sa fè la, paske te di m se yon pwogram antre fi. Se yon mesye marye, ok? Stevens, Madam Stevens. Debouye nou, se zanmi m nou ye. M pa konnen. Dezole, mwen Madam Stevens, lè w ap rele Jones. M akote, n a rele m. Se yon lòt non pou atann. M vrèman dezole, m panse m ta pral vin manti cheri. M konnen m ba w manti, m paske m pa janm manti. Ah wi? Bon non m se Jones, m pa janm manti. An se sa w fè m Steven. M vrèman dezole pou ou tande. Mèsi anpil. Cheri. Sa pou n fè la? M ap rele w, m pa ka jwenn nan telefòn. Sa ou fè m? Kòman sa m fè la? Men se fini. Kòman se fini a cheri? Wi, ou pa konn sa k te pase a? Wi, m konnen men m konnen m sa va men m mande w padon. Non, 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 non. Cheri, sa. Non, non, non. Oh, konsa w ap mete m deyò la kounya? Wi, ale, ale, ale. Oh. Sa. Sa k gen la menm? Kiyès sa? M di w ale. Oh, Alex, se kiyès? Se mari m. Mari? Wi, se mari m. Cheri, m vrèman dezole pou sa k pase an. Men talè, kèt mwen ti jan pa ka konprann la. Telefòn ou nan men m chak jou, sa k pase menm? E sa fè anpil m pa ka jwenn ou? Oh! M pa konn nan lè sa gen blokis. Dat li di m nan wout li pa janm parèt. Kisa ankò? Sa pa ban manti? Bon, cheri, m vrèman dezole. Sa ki rive an sè ke pandan moman w deyò a, pafwa sa rive ke m te avèk misye. Jenny! Hey, ou te jwenn blokis? Pitit, depi tann dat sa m nan lari a, pitit m pa janm ka jwenn machin. Ou tèlman renmen machin, mwen m panse w pa t pase wi. Ah non, pitit, lè m t ap vini la, kote m te prale? Bon, m te gentan di w e la m ap vini. Kòman w ye menm, madanm? M la wi. Sa k regle, sè m? Abitid fè nou rete ansanm epi sa pase konsa, m vrèman dezole. Si w wè w pa wè anyen nan telefòn nan, se paske m te konn itilize yon lòt telefòn pou m pale avè l. Tout sa? M espere w konprann mwen. Tout sa? Ou ka ale. Ale, kite m jere afè m. Cheri tanpri, silvouplè. Kèt monchè. Oh Donald B mwen wè nimewo l lan. Oh banm pwofite gade dèyè mwen. Oh! M te mouri nan douch la. M ap lave vizaj mwen. Silvouplè cheri. Cheri. Ou te gen apèl wi. Donald B t ap rele w. Donald B te rele m. Donald. Kim, kisa Donald ye pou ou? Kouzen m? Kouzen w li ye? Eeh m ta renmen gen yon kouzen konsa. Ban m di w, m di w, ban m di w yon bagay Kim. Ou zanmi m. Ou zanmi m. Donald kou, non, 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 vire tèt ou. Ou zanmi m. Donald kouzen w. W ap koup avè l sou mwen epi chak jou w ap manje lakay mwen. Bon e ou menm, e kwè w te konnen Steven te gen lòt fanm? Se nan pisin nan ou Non, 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 eh, ban m, ban m, ban m, kote non, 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 se de ka diferan. Se de ka diferan. Vire mwen pale avè w. Se de ka diferan. Se pwòp kouzen w li ye. Mwen, ban m di w yon bagay. Se pa paske m panse yon moun ou te fè m te mennen w al kenbe Non, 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 se pa vre. Pou dat nou te zanmi w ta gentan di m sa. Non machè, non machè. E w te wè m vin la? Ou pa wont? Chéri. Bebe. Mwen te bèl jodi a. Ah wi bebe, pa fè sa. Li te toujou bon. Ah, li te bon anpil jodi a. Anpil cheri. M te renmen l, m te renmen jan w fè l. Sa m tande la? Ki bagay ki te bon konsa? Cheri, ou pa tande anyen, kisa w tande menm? Sa m tande, non cheri bagay la te bon. Ou e kouzen w? Se kouzen m wi, tout moun konnen se kouzen m. Kisa? Sa di w ap kouche ak pwòp kouzen w sou mwen la? Ou ka di sa w vle. Kòman sa? Esplike m, esplike m sa mwen a. Di m se pa vre. Ok cheri, m ap ba w verite. Sa w wè a se sa. E kouzen w wi. Wi m konnen se kouzen men pa bliye chak jou sòti ou kite m nan kay la pou kont mwen w al travay m rete m pa gen anyen m ap fè oken distraksyon se li k toujou la avè m. Ou konnen lachè è fèb bebe m panse w ka konprann sa. Ya pwòp kouzen w bay ras kabrit sa ye pwòp kouzen w. Cheri m vrèman dezole. Anfen, m tou pèdi.